Li pale, misye, m depeche m ap pran l kanmenm. Se tèlman sa te bon. Se yon nèg ki renmen mache pase. Fò m gade byen, si m pa wè misye pa nan kwen la. Dèyè manje sèlman li. Avèk sa m ap pete fyèl li sèk. L ap vin leve kò l. Li pa janm konnen si sa se yon sekrè. Se la mwen ti manje pè toto yo bay pou tibwa. Se la m te manje tibwa. Ou chache wi, ou pa wè wi. M konnen se visye li ye. Depi yo wè sa yo la, y ap konnen ke se donnen ke yo donnen. Fò m bat 4 la. Woy! Ou atake mwen jiskobou o. Jodi a se jou ke pou m manje bouda o. Wou! Woyoyoyo! Mezanmi yo. Mwen danje. Mwen danje. Mwen danje pou mwen danje. Ale, se pa mwen se ale, se ka vle manje li. Pase mwen menm djab mwen li menm. Sa mwen genyen, li pa fè moun malad. Li pa fè moun malad, se tiye li tiye moun. Men la, si se pou m swe, jiska prezan, se tiye la menm sèvis m pa ka bay. Malgre m pa gen fòm non. Men lè m pran kout tèt nan. Lè m pran kout tèt. M ale nan ti sourit la. M pa ka bay sèvis. Se kòb m bay pou granmesi. Kote m ta mete li la? Konnen visye li ye. Y ap kwè se donnen, se donnen l donnen. M ap mare li nèt. E se gason li ye, li pa pase se bò lekòl. Li ka wè visaj la konsa, omwen li ta wè ke se bèl nèg ki pou li. M ap pran l tankou rat. Saf la. M konnen ke li dwe manje, li pèdi lòlòj. L ap panse ke se donnen, se donnen l donnen. E la w ap manje l, la, e la pou w manje m misye. Li sòt pase ke sòt. Wi li sòt. Li pa janm konn lè moun tranble sou li. Li egare. Tout sa li wè se nan bouch. Gade sa manje te koupe nan bouch li. Mete youn la. Ale depi la, e dekachte manje. Epi, ale fwèt. Ok. Bon, bon, ale la. Oh, sa ale kanpe, non? Ok. La pou m ka veye misye byen. Depi l pran, depi l manje li pran. Depi l manje li pran. Se fini kase a, fò m fè peye sa. Ok, la. Pou m ka kòman misye a mete l nan dyòl la. Visye a. Mesye pòt yo. Jaden sa a, se yon jaden tankou bit tè sa la ka plante yanm. M te di pè bitay se yanm m ap plante isit la la. Wè m vin la m sekle. M foule l deyò nan tè a, m mete l deyò, m mete l deyò nèt. Pèsonn pa ka di m anyen. Mesye, gad kouman m gwo nèg kounye a, m pran tout tè pou kont mwen. M gran nèg. Pye bwa sa la, m pral plante yon yanm a toutan ladan l. M gon yanm jòn m pral plante la, m pral moute la. M pral ti pye bwa sa la, se yon kote ke m bezwen ke kèk bagay m bezwen fè ladan l la. M pase isit la la. Bon. Sa se yon pye zoranj. Pye zoranj sa fèk plante. Sa se yon lòt pye bwa. Sa l ye? E pa vre. Moun sa se yon bon moun li ye. Si w wè moun sa vini. Wè moun sa se yon bon moun li ye. Moun nan konnen m renmen pistach. Li vin met pistach la pou mwen. Ou wè pistach, gade. Bondye bay pouvwa pou manje tout sa k sou latè. Se li k donnen yo, se li k mèt yo. Epi dyab pa gen dwa ladan yo. O non de Jezi, pistach, m ap manje w. M pa konn kiyès ki mete w. M pa konn ki moun. Mezanmi, gade pistach. M nan batay wi Jezi. M ap manje pistach. O non de Jezi, pistach. M pa konn kiyès ki mete w, m ap manje w. Paske m gentan aplike le sang de Jezi sou ou, ou gate. Mwen menm, pistach vin jwenn mwen, m ap manje pistach, m konn nan rans. Bon, m ap pot lakay pou m al nan kòve. Bon, e la m ap vin manje pistach la. Mezanmi, bagay Bondye a. Mezanmi, men yon pi ay. M fè kon pistach pou mesye. Sa pi gou pase tout pistach m konn manje. Antoulèka Pistach, o non de Jezi, le sang de Jésus sou manj ou. M pa konn kiyès k ap kite kote w la, men lè gen atè a tou wi. Se, gad yon moun bon moun mesye. Yo konn sa m renmen, yo pot pistach la pou mwen. Aksyon. Li konn sa m renmen. Gade, gade jan y al, gade jan y al. Tonnè kraze bòt yo. Li konn sa m renmen. Moun sa se yon bon moun li ye. Tonnè kraze bòt yo. M ap manje pistach. Se mwen menm, se mwen menm ki. M ap manje pistach. Genlè m tande vwa la, genlè Baby Tay. Mesye. Baby Tay. Baby Tay. Baby Tay. Kòman se wè? Kòman wè? Ban m yon pawòl. Se janvye pou ou? Gade yon koze, Baby Tay, tande. Mwen sa konpè, bon, bon, m pase. Tande, ban m yon pawòl. Pandan m nan wout la, la m vini, m vin nan jaden an la. Kounye a, tè a fè pistach wi. Yon ti pistach. M fè tè sa, kawo, m ta manje nan men w. Ou bliye, ou bliye si vwa non. Se pou ou fè matèl la, se menm sèvis m pa ka bay. Ou bliye? Ki bout sèvis ou pral bay la? Ou fout di ou pa gen madanm ou pral bay sèvis. Kabrit moun yo pral bay sèvis nan bra. Mwen se nan legliz m ale, lè se m al legliz. Ou pral legliz ou nan bay sèvis. M pa. Baby Tay men pistach la men. M pa. Kòman ou wè? Tonnè kraze bòt yo, tonnè. Baby Tay men pistach la. Ou wè se wè. Lè se m, lè se m, lè se m al. Kounye a m, gade. Gade. Wè mwen menm Sylvano, m pa yon moun ki fasil, mwen wè m ye la. M pa osi fasil. M ba w pistach ou pa manje. Sa se nan bouda w. Sa se nan bouda w ou pa fasil. Bon, gade, m ap manje l o non de Jezi. Baby Tay, bon wè tè sa m pran pran nèt. Mwen ki mele, m pa konn pistach la, m pa konn kilès ki Baby Tay mwen menm. Ou mèt ale. Gad bouda l. Nan tout sòs. M ap fout manje li. Anyen pa ka pase m. Kounya, tè a, tè a se tè m li ye. Ki moun ki ka met men ladan l? Kounya la, ou fout parèt ladan l la pou m fè enteresan. M pran, m pran nèt. Vòlè. Gade machwè w. Mesye, moun nan konn sa m renmen. Li pot pistach la pou mwen. Fout manje li. Manje pistach la. M ta gade pou m wè si chalè fri a mouri. Se pa mwen ki ta vle l non Senyè. Men jere mwen paske misye tèlman bat mwen anfen. M ta gade pou m wè si misye kadav. Malpwòpte a, li ta mouri, li ta bon paske nonm sa a e te wè mwen manje nan vye tè a. Gade bagay pye li. Tankou se moun k ap mennen mò nan simityè. Nou nan konba, nou nan konba. Epe m nan men m, m ap avanse. Tonnè kraze bòt yo. Mwen si Prado fin manje pistach la la, se te sou anvi pranm. Ayayay. Genlè pistach sa gen anpil vitamin. Gade nonm sa se yon dyab li ye. An se mesye. Tonnè kraze bòt yo, pou dyab fout pi rèd toujou. Mwen si Prado. Men. Baby Tay! Baby Tay! M pa kot frè m nan la. Tonnè kraze bòt yo. Baby Tay! Sa k pase la? Ban m nan men non. Gade yon kout. Baby Tay! Tonnè kraze bòt yo, w pa t pran bato kounye a m pral ba w bwa. Ranje kò w. Kounye a m pral ba w bwa. M rele w pa reponn. Li genlè fè m, li genlè moute. Li moute w? Moute. Sa l fè w menm? M di l ap fè m zip. Oh, li ap fè zip? Zip. Li ap fè zap? Non, zip, sa li ap fè m. Zip. Oh, dyab, ou ka kraze ak kèk gaz, wi. Bon, se lè mwen jan nou ye, wa Sa se yon bagay. M santi m se grenn gason la. Gade al ye la. Gade al ye. Chemiz sou li chifonnen tankou se zèb anba bouch bèf. Sèl bagay, fò w konnen ke e gwo frè m ou ye kounya la. Si pral lanmèd. E mwen ki lanmèd la Baby Tay? Malpouwont. Baby Tay. Kilès ou di lanmèd la? Pozo tande. Pozo kisa? Kilès ou di lanmèd la? Kilès ou di lanmèd la? Bon, wè, bon, kounya la, bon, wè sa. Bon, dayè, ou pa menm peze 2 liv menm. Si m fout ou kout sa, w ap tou mouri. M pa menm bezwen ba ou. Alò, kounya la, kòm m abitye bat ou deja, bon, kounya la, m pral pran pa pou ou. Depi ou vin la, kounya, m di sòm. Wè, avan m fout ou so avèk sòm 100. Kounya m ap di w, m pral frape w atè avèk 2 Wa 6 vèsè 16. Pa pè, pa krent, sa k avèk mwen an pi fò pase sa k avè w la. O non de Jezi, pè bitay. Rete. Yes. Min pi rèd kounya la, min pi move. Nan dyab ou ye, se yon nèg nan Jezi, se bagay ki bon wi. Yon nèg ki nan dyab la pa nan anyen. Gade je w, ti bab tankou malfèktè a. O wi. Se dyab ou ye, Souvalio, se dyab ou ye. An m dyab? E dyab ou ye, Souvalio. M dyab? Dyab ou ye, se dyab ou ye. M ale. E dyab ou ye. Dyab mwen ye, pa vre? E dyab ou ye. Depi m wè w ka toujou ka egziste, se dyab ou ye. Depi m wè ke ou pa mouri, ou kwè se dyab ou ye. Baby tay. Alo, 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 ton ti bwa, ton ti bwa, ton ti bwa, ton ti bwa pale ankò, e ou ou wè se dyab ou ye. Ah! M jwenn yon ti souri. Kounya Baby tay pistach la ou pote la, pa vre? Ou vin ak pistach la, pa vre? Ou wè fè pistach? Kòman ou fè kanpe ou di m si m la toujou? Ou wè sa m gen nan jaden mwen, ou wè se piti m gen avèk mayi. Ou wè fè pistach? Pistach sa m ap manje m nan jaden an, sa p mete l. Bon non de Jezi m manje l, anyen pa ka rive m. Bon kounya ou menm ou gen pou fout pi mal ke jan w ye la. Depi se malfèktè w ap fout fè, w ap toujou mal. Epi mal, ou konn sa k pase? M p ap pale, m p ap fout yon bagay. Ou fout bat bouch ou kòm frekan, enteresan. Men zen, m ap manje w. Ou mèt fout. Wè baba m ap fè w mache, wè pè. Ou mèt fout manje m. Vòlò kou la. Wè yon sa se dyab li. Non m ap pran l. Paske se bòt, se bòt li a ki genyen an, e avèk bòt la gen pouvwa. M ap manje l nan bòt la. M ap foute manyen an mayas pou 50 ane. Mayas sa, se li menm ki pou mennen l anba tè. Mwen menm ki di sa, m ap manje l kanmenm. M pa pran jodi, m ap pran demen. Ou twò piti. Wi, sifwa yo twò piti, m pa wè sifwa yo. Nan bòt la, se nan bòt la m ap manje l. M ap foute mayas pou 50 ane. Menm fanm ke l genyen, p ap ka respire nan bòt la. Bon, si fanm nan ki manje l, li ave bòt la, fanm nan ap mouri dèyè l. M ap manje yo grenn pa grenn. Malveyan. Jiska prezan, se ti wè. Sa kòmòde w, lè m chita. Menm li menm pa ka leve non, tèlman li kraze li. Tèlman kraze li. Ale m pa renmen pèsòn. Paske kan m pa renmen pitit gason, si nan pitit gason, se pa konsa ke li te ka maltrete w. N ap kwaze. Vakabon sal.